Bonjou, bonswa tout moun. E sa pral depann de lè w ap gade videyo a. E avèk tout moun ki konn gade feyton Fo Zanmi an, m di nou mèsi e pou sipò nou. Ou menm ki te konn gade l depi nan epizòd 1 jiska rive 16, videyo sa se pou ou. Ou menm ki konn ede nou pataje l tou, ou menm ki konn kòmante, videyo sa se pou ou. M panse jounen jodi a li enpòtan pou m fè ti videyo sa pou m eksplike nou kisa k fè nou pa jwenn feyton Fo Zanmi an yè. E moun ki konn ede nou pataje l, ki pa fè pati ekip la, moun ki nan ekip la tou, nou salye yo chak grenn nan fen videyo a. Nou salye yon kenzèn moun ki konn ede nou pataje l, moun ki konn kòmante, moun ki trè aktif sou videyo a. M ap mande w menm, gade videyo a jiska lafen pou w ka gade pou w jwenn salitasyon pa w la. Ou menm tou si w pa ta wè non, kontinye ede nou pataje, kontinye fè kòmantè nan lòt feyton k ap vini yo oubyen nan kontinite feyton sa a, nou nan epizòd 16, nan rès epizòd k ap vini yo. Epi nan fen videyo a n ap fè yon videyo ki similè a sa pou n bay plis esplikasyon. Pou nou kontinye, n ap di nou pa kanpe, jis nou pran yon poz tanporè e m pral bay esplikasyon poz la, nou pral di kilè n ap rekòmanse ankò. Pou m byen di nou, nan moman ke nou pran ti kanpe a, se moman pou nou prepare nou pou nou vin pi fò, pou nou amelyore ti erè n te genyen yo. Non sèlman n ap gen pi bèl imaj, n ap gen videyo plis pwofesyonèl lè n retounen ankò paske m gen yon kou m ap swiv la, m panse m pral bay detay sou li plis talè. Ok, m pral montre ekip n ap travay yo e pou nou ka wè tout bagay yo la se jis kèk ti kontrarye nou gen ki fè n pa kontinye. Men, sa se pwogram kote m edite. Aprè sa, se epizòd 16 la, e se la m te edite l. Epi sa, se kote nou prepare e miniatou la. Se langaj sa yo itilize nan YouTube. E portada, bon, eskize m si se konsa m itilize mo yo, petèt se paske se an espanyòl m aprann, e petèt ki sa fè se konsa m lage l. Sa, se pwogram konpitè sa, se la m fè e pran videyo sou kat memwa, mete yo sou li, mete yo sou jump, m janbe yo lòt bò. Epi, la se pwogram ke m itilize pou m ka pran foto ki nan videyo yo, pou m mete nan portada, pou m janbe yo lòt bò tou. Sa a se kamera nou itilize, sa se limyè youn nan yo. Nòmalman se yon modèl nou itilize tou pou nou filme. Ok, e nòmalman jan nou te pale de kou a, e m gon kou m fenk ap pran, m pral montre nou. Sa a se kou a ke m ap pran, m ap kontinye e aprann sou li. Sa se. Ok, sa se pwofesè a k ap dispanse kou a. Ok, ann ale. Brèf, kilè Fo Zanmi ap retounen? Poukisa n pran poz? M panse sa se de kesyon ki trè enpòtan, m pral reponn yo. Ok. Fo Zanmi kanpe, pou tout moun k ap viv Chili, nou konn reyalite a. Pou tout moun k ap viv nan peyi ki konn gen karantèn tou, m panse Ayiti petèt te gen karantèn tou, men l pa t vrèman strik menm jan lòt peyi yo. E lè gen karantèn, ou pa ka soti lè w vle, ou pa ka soti al fè nenpòt bagay, ou pa ka filme nan lari. Ok, e feyton an gen pil sèn nou ta sipoze pran nan lari sou palkè bagay sa yo. Ok, nou oblije kanpe l pou sa paske pou w sòti fòk ou gen pèmisyon nan men w pou sòti. E nou pa vle ekspoze moun tou nan moman maladi a ap ogmante che li a, gen nan moun yo nou pa vle ekspoze yo twòp pou non sèlman pou yo pa pran maladi a, dezyèmman pou evite pou yo fè yo peye amand oubyen multa jan nou ka rele l nan langaj espanyòl la. Se yon rezon ki fè nou kanpe l tanporèman. Ok, pou nou reponn dezyèm kesyon an, kilè n ap repran ankò? Nòmalman n ap repran oktòb 2021. Nan menm ane sa a, ou konprann? Premye wikenn ki gen nan oktòb la n ap jwenn kontinite a, epizòd 17 la. Men, pandan tan sa a tou, sa pa vle di ke n kanpe, jan ke m te di l, n ap kanpe, n ap kontinye travay, e n ap fè videyo, n ap fè sketch, n ap toujou jwenn sou chanèl la chak semèn. Nou va jwenn youn oubyen de. Lè n pale de sketch, se videyo funny pou n itilize yon langaj ki plis kouran e pou tout moun konprann. Ok? Apre sa, m panse nan premye wikenn nan mwa oktòb, n ap jwenn kontinite feyton yo. Epi n ap kontinye pataje videyo k ap pral sòti yo, ti videyo funny yo, pou chanèl la kontinye pwogrese, nou p ap kite l san n pa lage yon ti videyo pou fè w kè w plezi. Nòmalman nou pral remèsye tout moun ki rann feyton sa posib, moun ki konn ede nou pataje. Moun ki rann videyo sa yo posib, se moun ki konn ede nou. E nou gen kameramann nou ki se John C. Anpil respè kameramann serye. E n ap kontinye amelyore, n ap kontinye aprann, ou konprann? E n ap kòmanse e nan Diana ki te ban nou yon bèl kout men. E finalman Diana kite kay la, nou poko konnen si n ap rewè l nan fen feyton an ankò. Si w vle konn tout detay sa yo, kontinye gade feyton an. Li kite kay la tout pitit Dave, ki se BJK. BJK anpil respè, mèsi ou toujou la lè gen tounaj pou filme ansanm avèk nou. E Sheila toujou bay tout li menm pou l la ansanm avèk nou. Christelle toujou fè anpil sakrifis. Angela, m pa gen mo pou m remèsye w pou tout sakrifis ou fè pou feyton an posib. E Marie, anpil respè. E Sofia, anpil respè. Gregory, Sonson, sa pou feyton an. E Denilson, anpil respè. Kerline, respè. Feyton an pral kon toujou kontinye. Nou gen Wood ki fenk kòmanse nan pati epizòd dèyè yo. Anpil respè. Sa se moun ki patisipe nan feyton an. Moun n ap remèsye, nou gen yon kenzèn de moun ki konn ede nou pataje, moun ki konn kite kòmantè. So moun sa yo nou pa ka pase san n pa salye yo. N ap kòmanse pa Jimmy ki toujou ede nou pataje l. Kote nou lage videyo a l pataje l sou stati l nan gwoup pou nou. E Lomo, Wilga, Dutly, Kalouz, Andy, moun sa yo toujou ede nou pataje. Roselin toujou fè kòmantè. Brown toujou ede nou pataje, fè kòmantè. Bikens, Niniz, Fano, Midfò, mèt Abtinans, abtinans pi rèd kenbe la. Lucken, Saül, Kendy, Robert, moun sa yo toujou ede nou pataje. Mezanmi si w pa wè non w, Edoniz, oh, m pa ka bliye w. Si w pa wè non w, kontinye fè kòmantè, kontinye ede nou pataje lè lòt videyo ap soti, lè lòt epizòd ap soti, jan ke m pwomèt li a nan fen feyton an, n ap fè yon epizòd, n ap fè yon videyo espesyalman pou n remèsye tout moun ki te rann feyton an posib. Mezanmi, m pa gen twòp bagay m ap di ankò. M ap kite nou e pou nou regle aktivite nou. Pandansetan, n ap kontinye rete swiv nou, n ap lage ti feyton, ti videyo, eskize m, e pou kenbe chanèl la an alèt pou fè kè nou plezi. Babay tout moun, se te yon plezi, n ap rewè nan yon pwochen videyo. Babay! Ou kwè nan li toujou? Tout lè wap dim li se bon zanmi w, li se iti, li se lòt bon. Mwen menm mwen m konnen m pa fè Sonsonn konfyans. Ok? Bon bon nouvèl de Sonsonn, Sonsonn di w Non, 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 Sonsonn pa di m anyen men m konnen Sonsonn se yon chen lari li ye. Kenenpòt ti manje.